Sa w ap bay la, papa? Yo, sa k gen la, papa? Chita non, menn. M pa t ap chita non. Di m bay nèg la menm atè. Monchè, pwoblèm razè nan mouda nèg yo. Monchè, pandan w pale a menn, pandan w parèt la menn, te gon bagay m vle esplike w. Pale avè m, monchè, pale avè m. Ti kwè m jwenn 150 000 dola atè menn. 150 000 dola? Ou sezi. Bon, nou jwenn 150 000 dola atè menn. Wi. Hein? Monchè. Ah, m konnen patnè m, ou pa ka pa ban m yon bagay ladan l. 5 000 dola ladan l, baz. Sa vre m konnen ou p ap fè sa. Sa m kwè nan ou. Ou konn se nèg pa m ou ye. M konnen pi bon patnè m ou ye, m di w sa, men pa. An ou gentan bay m a 25 mil, m se pi bon patnè ou pa ban m anyen? Ah, e kounya mwen pa gen patnè vre mesye. Men m te kwè nan ou. Ah monchè men, bon m ap ba w ap pase M te kwè nan ou. Fò w tande m tou monchè. Kounya la men se pandan m wè m nan wout, m ap pot pa w la ba ou. M di a monchè, m di a, se bon patnè m ou ye top la. M di fò m pot pa w la ba ou. Kounya, pandan m nan wout m ap pot pa w la ba ou menn. Voup, je m vin klè. Baba! No, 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 no.